Psaume 19, du verset 8 au verset 15. Lalwa Senyè a bon. Lalwa Senyè a bon sou tout pwen. Li montre nou jan pou nou viv. Nou mèt gen konfyans nan kòmandman Senyè a. Tout moun ki pa gen konprann, l ap ba yo konprann. Règleman Senyè a se bagay ki dwat. Moun ki suiv yo ap gen kè kontan. Kòmandman li yo klè. Yo louvri je moun. Se pou nou gen krentif pou Senyè a yon jan ki san repwòch. Epi se toutan pou nou gen krentif sa a. Jijman Senyè a se verite. Yo pa janm nan patipri. Moun ap kouri dèyè yo pi rèd pase dèyè lò, menm pase lò ki pi bon an. Yo pi dous pase siwo myèl, menm pase siwo myèl k ap degoute nan gato myèl. Mwen menm k ap sèvi w la, yo ban m anpil konesans. Gen gwo rekonpans pou moun k ap obeyi yo. Ki moun ki konnen tou sa li fè ki mal? Tanpri, Senyè, delivre m anba sa moun fè ki mal san m pa konnen. Mwen menm k ap sèvi w la, pwoteje m tou anba peche mwen fè ak tout konesans mwen. Pa kite yo pran pye sou mwen. Se lè sa a m a san repwòch. Se lè sa a m a delivre anba gwo peche a. Senyè, se ou ki twou wòch kote m kache a. Se ou ki delivrans mwen. Mwen mande ou pou pawòl ki sòti nan bouch mwen ak lide k ap travay nan tèt mwen fè ou plezi. Viv Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, au Dieu qui est, qui était et qui vient pour les siècles des siècles. Amen. Maria, men nou devan. Maria, men nou devan. Tout pwoblèm yo, n pote yo ba ou. Maria, Maria, men nou devan. Maria, men nou devan. Tout peche n yo, n lage yo nan men w. Amèn. Se deja Jezi an, Sòm 19 lan, se de pati. Mwen te li yon pati yè, aswè a mwen li rès lan pou nou. So, mwen mande nou pou nou te pataje videyo sa. M di nou mèsi si nou te deja abòne a chanèl la. E si nou pa t ko fè sa, m ap mande nou pou nou abòne, jèm, pataje, like, kòmante, abòne nou tou sou chanèl la pou nou toujou ka jwenn sòm, paske mwen fenk kare li sòm, mwen nan sòm 19, m ap li tout sòm 150 lan. Ok, tout 150 sòm yo, eskize m, m gen pou m li yo pou nou. Yè mwen te li de vèsè 1 a vèsè 7. Jodi a mwen li rès la. Mwen di nou tout, bòn nwi. An nou mande Bondye pou mete lapè nan peyi Dayiti, lapè nan fwaye ki divize, lapè nan lekòl, lapè nan prizon, lapè lopital, lapè tout kote nou pase, lapè nan antre nou tou, lapè nan tèt nou. Paske dèfwa ou pa anpè a tèt ou. Lè ou pa anpè a tèt ou, ou pa ka anpè a moun, ou pa ka anpè avèk a anyen, menm bèt lakay ou, menm chen chat ou gen lakay ou p ap ka anpè avè yo, paske o fon de ou menm, ou pa gen lapè. An nou mande Bondye pou l ba nou lapè, esperans, lacharite, amour du prochain, pou l fè nou renmen pwochen nou, menm jan nou renmen tèt pa nou, paske se sa Jezi mande. Ok, nou di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou, pou tout sa l te fè, li fè, e l ap kontinye fè. E mwen di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen, pou fanmi m tou, ke m konnen e ke m pa konnen, ke m wè e ke m pa wè, e ke m te bliye di l mèsi tou. M di Bondye mèsi. Jésus, je t'aime. Jezi, mwen renmen w. Jesus, I love you. Jesus te quiero. Se deja Jezi an, nou tout, bòn nwi, a la pwochèn. Bondye beni nou. Mwa!